Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Jan w wè m ye la, se travay pou m fè, pou m achte bèl kay mwen, bèl machin mwen, pou m viv byen, pou m vwayaje. Mwen pa bezwen validasyon nan men okenn fucking shit ayisyen. Paske nou se yon pèp ki medyòk, 1, lè fini nou ipokrit anpil. M ap pale konsènan ekskiz Djouly anvè Guy Wewe a. N ap gade byen, n ap wè reyaksyon Guy Wewe. Guy Wewe, kòmsi se yon bagay ki fòse. Guy Wewe pa kontan padon an. Paske n ap wè gon kote Djouly mete men sou epòl Guy Wewe, Guy Wewe tou rale kò l ap kwaze men. Kiyè Guy Wewe pou l t ap fè tout sa? But, mwen ka konprann li se yon animatè, li fòme, li t al lekòl, this, that. Yon moun ki entèlektyèl, ki gen nivo, li p ap janm rabese yon moun ki pa rive nan menm nivo ansanm avèk li, yon bon entèlektyèl. And Djouly fin mande Guy Wewe ekskiz, n ap wè Guy Wewe retounen avèk menm pwopo a ankò, sèlman li bay li an parabòl. L ap di w, oh, Djouly, mwen pa t pran sa w di yo pèsonèl non, men mwen gen yon nivo, mwen se yon pè de fami, mwen gen yon lin a swiv, gen bagay mwen p ap janm rantre nan yo. Sa w vle di pa la? E menm bagay la l di wi. Li di w madanm ou pa nan nivo l, ou p ap janm nan nivo l. Lè l wè bagay la twò wont, li ba w yon akolad. Hey, Djouly! Si Cardi B vini konnya la, li vin di l ap patisipe nan show chawony Guy Wewe a, l ap pran l avan w ouvè labouch. Li p ap menm jije menm paske se Cardi B. Ou pa t ka gen menm pakou ansanm ak Guy Wewe, m ap di w sa deja. Guy Wewe gen dwa te gon paran ki te redi pou li, mete l lekòl, this, that, ou menm ou gen dwa pa t kòmsi gen kapasite pou aprann lekòl menm jan ak Guy Wewe. Men nou tout n al lekòl, n ap travay pou yon sèl bagay, pou reyisi. But, jounen jodi a Djouly ou pa rich. Men ou ka konte 2, 3, 4 mil. Ki validasyon ou bezwen nan men lèzòm? A vle di, lè Guy Wewe mouri, y ap mete sou sèkèy Guy Wewe, Guy Wewe entèlektyèl pale fransè. Djouly moun sòt k ap joure sou rezo. Non. Y ap mete rest in peace pou Guy Wewe, y ap mete l pou ou tou. Nou toulède pral pouri, vè ap manje nou toulède. Ok? Validasyon sa moun ap eseye chèche a, li pa menm gen okenn sans. Validasyon sa, yo p ap janm ba ou l. Epi lòt gran, gran, grann Brigitte manipilatèz la ankò, eksprè l fè wi. Li fè tifi a vin nan bagay li a pou sa ka fè pale anpil, li fè tifi a vin pran imilyasyon an. Grann Brigitte yo bay pou Blondedy a. Pou manipilasyon wi li fè tifi a vini. Hein lapè manti. Paske n ap gade byen lè l di Guy Wewe a Djouly byen sanble, yo sanble madanm a mouche. Guy Wewe gade l mal. Epi l ba Guy Wewe yon ti akolad li frape do l epi Guy Wewe di l yon bagay nan zòrèy. Oh oh tifi. Demare sou chenn ou tande. Pa gen kote w vle rive a la Djouly ou met fanm nan fanm ou p ap rive l non. Bon ou gentan Etazini nèt. Al lekòl anglè, kòmanse fè vye rap tèt anba, kit li bon kit li pa bon, lage anglè a jan l ye, pou w wè si w p ap rive pi lwen. Ou rive, ou soti twò lwen, se la kounye a la pou w ap vin bay Ayisyen, Ayisyen imilye w. Oh oh! But menm si nou pa twò alèz menm jan ankò, men cheri, tout validasyon sa w ap chèche nan kominote sa yo p ap janm ba ou l paske se yon pèp ki ipokrit. Ban m tou touche ti pwen sa. Ou pa wè Rutshelle? Ou pa wè sa Ayisyen te fè Rutshelle pase? Èske w te wè l te mache tèt bese devan yo? Non, li te ba yo randevou o somè. Kounye a la w pa wè l rive o somè? Ou pa wè se yo k ap mache tèt bese devan l, k ap vin enkline devan li? Oh oh! Ou pa wè byen? Bon, m p ap di anyen ankò. Si m di twòp bagay, y a manje m. Antoulèka, m pa bezwen validasyon nan men pèsonn. Se travay, gen lajan, vwayaje, woule bèl machin, konyen, epi pou m tann lanmò m, paske nou tout ap mouri. Rich, blan, entèlektyèl, filozòf, sòt, nou tout ap mouri. On sèl objektif nou tout fikse. Gen lajan pou n viv byen. Ok? Djouly repanse bagay yo. But si e manadjè w la k ba w konsèy sa, fè l re-update bagay yo. Paske depi avan e lanmou w ap voye shit.